Medam, mesye, byenvni sou chanèl pa w la, Atis Info. Ebyen, jodi an, nou pral pale ou de Fedna François ki te nan peyi Dubaï, kote li te fè yon ti vizit, te gen anpil pale anpil, gen moun ki te di li pat Dubaï vre, gen sa ki di se Maròk, ebyen Fednaelle li menm, li te pwouve moun yo ki t ap pale anpil, li Dubaï tout bon. Ebyen Fednaelle, li te rankontre yon zanmi li oubyen yon fanatik li ki te anvi wè li, men ta sanble fanatik sila li pa viv an Ayiti, li ap viv nan peyi Etazini. Ebyen, Fednaelle François rankontre fanatik sila, ebyen fanatik la t ap esplike kòman li kontan, kòman li te santi li fyè lè l te kwaze ansanm avèk Fednaelle François. Antouka, m ap kite nou pou nou enjoy kòman Fednaelle t ap fè l ansanm avèk fanatik li. Hello, kòman nou ye? Se la mwen depi Dubai. Se yo. Mwen gen yon fanatik mwen ki vin wè m nan otèl la kote m ye, Atana Hotel. Fanatik malad. Ok. E jodi a mwen vrèman kontan paske sa fè 4 fanatik mwen ki vin wè m nan otèl la la. E mwen, bon, m ap kite w pale avèk fan yo pou di kòman w santi w. Oh, mwen santi m trè kontan e jodi a se yon gwo jou li ye pou mwen menm. Espesyalman, m ap voye yon big shout out pou sè anm Mireille Michel, doktè. M konnen li pral tèlman kontan paske Fedna se yon gwo, gwo fanatik li, fanatik malad li ye pou Fedna. So, mwen vini isit la pou m kapab vizite la belle Fedna, pou m kapab di l. Ebyen se konsa fanatik lan ansanm avèk Fednaelle li menm li yo te kwaze nan Atana Hotel nan peyi Dubaï, ebyen fanatik lan te kontan li te fyè lè li te kwaze ansanm avèk aktris lan, atis li an, ebyen li te kontan e Fednaelle ankò li menm li moutre nan vizaj li, li te santi li fyè anpil lè li te kwaze avèk grenn fanatik li an, paske li di fanatik yo se yo ki mete l kote li ye a, se yo ki fè l viv, san fanatik yo jodi an li pa t ap egziste. Ebyen bò kote pa nou, nou felisite Fednaelle François paske li te kwaze ak fanatik li, li pa t fè stil sou li, li te kontan pou l te pale ansanm avèk atis li, fè foto, enjoy li ansanm avèk atis e ansanm avèk fanatik li. Ebyen se nòmal lè yon aktris oubyen yon atis rankontre yon fanatik li, fòk li mete l e fòk li mete l nan yon sitiyasyon pou l kapab kwa e pou l kapab pale, enjoy li ansanm avèk grenn fanatik lan. Lè konsa, lè lòt moun wè kòman ou menm ou ap byen pase ansanm avèk fanatik ou, e ebyen lòt moun lè sa y ap wè w ap vin gen plis fanatik toujou pou jantiyès ou, pou fason w konpòte, anpil moun ap vin plis renmen w. E pi plis paske fanatik ou se tankou se pitit ou, se tankou se yon frè w, se tankou se yon moun ki espesyal paske fanatik ou se li ki mete w kote w ye a, fanatik ou se li ki ba w popilarite, ebyen lè w kwaze fanatik ou jan Fednaelle fè l la, mwen espere oubyen mwen swete nou fè l menm jan an paske yon fanatik pa yon jwèt. Antouka, se sa Fednaelle, bravo pou ou, men nan moman la nou poko genyen enfòmasyon kote Fednaelle li menm li ye, èske li toujou nan peyi Dubaï oubyen li pran avyon pou l retounen nan peyi Dayiti oubyen an Repiblik Dominikèn, paske se la m wè tout fana, tout atis yo prèske ale an Repiblik Dominikèn y al abite, nou kapab wè e koulye la mache an pa an Ayiti ankò, kèlkeseswa sou etchemay lan, keseswa sou atis sinema yo, ebyen, yo pa prèske abite an Ayiti, sof Jenny Queen ansanm avèk Lion, epi kèk lòt moun, men majorite moun yo se an Repiblik Dominikèn y ap viv, la yo fè biznis, w ap wè djaz yo sè dènye tan yo pwograme anpil an Repiblik Dominikèn, mwen pa konnen si te koz ensekirite a. nou konnen ki ap wonje peyi a depi yon bon bout tan. Sa lakoz menm djaz yo pa pwograme sitou nan kapital ayisyèn nan, yo pa prèske pwograme an Ayiti. Se an Repiblik Dominikèn yo pwograme paske mache a nan peyi Dayiti yon ti jan pa fasil paske nou konnen ensekirite a li pa janm sispann frennen nan peyi Dayiti, sa lakoz fanatik yo, sa lakoz djaz yo, atis yo pa ka rantre lajan paske lè gen ensekirite li pa nan avantaj pèsòn moun nan peyi a, sa lakoz atis yo al viv an Repiblik Dominikèn, al fè aktivite yo an Repiblik Dominikèn paske ensekirite a li menm li ap vale teren nan peyi Dayiti. Ebyen medam mesye, se konsa sa li menm li ye nan peyi Dayiti. Mwen swete Bondye di yon mo pou peyi a, pou peyi a kapab rale yon souf nan kesyon ensekirite a, pou atis yo reprann aktivite yo nan peyi a, paske li pa nòmal pou yon peyi ap mache konsa. Nou konnen bagay la vrèman konplike sè dènye tan nan peyi Dayiti. Antouka, medam mesye, e Fednaelle François, li te byen pase nan peyi Dubaï, te gen anpil pale anpil semèn nan ki sot pase a. Antouka, mwen swete Fednaelle retounen, retounen nan Fedna Cosmetic and Store, retounen nan sinema a, retounen vin bay e fanatik ou yo plezi, retounen vin satisfè tout moun ki nan e antouraj ou, tout moun ki nan inbox ou. Antouka, swiv, toujou kontinye swiv Fednaelle François, sipòte Fednaelle nan tout sa l ap fè paske se yon bèl fanm, se yon fanm kourajez, se yon fanm k ap met plezi nan mitan fanatik li yo. Antouka, medam mesye, se tout ti analiz sila nou te pote pou ou sou chanèl lan ki se Atis Info. Nou mande ou tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante, bay nou yon like. Si ou poko abòne, nou mande ou abòne avèk chanèl lan. Lè ou fin abòne, peze ti klòch lan pou kapab jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sila. Atis Info se yon chanèl ki la, ki pote oubyen k ap pote bon jan analiz pou ou sou sinema ayisyen an, sou endistri mizikal lan, mizikal ayisyèn nan, sou e kesyon politik nan peyi Dayiti, sa se afè Atis Info. Antouka, n ap di w mèsi dèske w te pran tan w pou w te e chita e devan telefòn ou oubyen devan e òdinatè w, konpitè w pou te kapab tande odyo sila. Nou mande w pa dekouraje, ankouraje nou, abòne ak nou, pataje videyo nou yo, epi n ap di w kenbe rèd, pa moli yon lòt fwa ankò sou menm chanèl sila.